Frè m ak sè m yo, lapè Bondye avèk nou. Nou rive nan moman randevou nou, kote ke nou pral chache prezans Bondye ansanm. Kòm m pap janm sispann di nou sa, se okazyon ke nou pa dwe rate, okazyon pou nou priye Bondye, pou nou chache prezans li. N a pral li nan Sòm 64 ansanm. Sòm 64, n ap li an kreyòl. Bondye, tande non lè m ap plenn, pwoteje m kont lènmi m yo k ap fè m pè yo. Pwoteje m anba konplo mechan yo, anba gwo bann malveyan sa yo. Lang yo file tankou razwa, pawòl ki sòti nan bouch yo se pwazon. Yo rete kache, y ap vize moun ki inosan. Yo tire sou li san li pa atann, yo pa pè fè anyen. Youn ap ankouraje lòt nan fè sa ki mal. Y ap rakonte jan yo mete pèlen pou lòt moun. Y ap plede di, Ki moun k ap wè nou? Y ap fè move plan. Y ap veye pou moun pa dekouvri yo. Sa ki nan kè yon moun ak nan lide li se mistè. Men Bondye ap tire flèch li sou yo, yo rete konsa yo blese. Se lang yo k ap bat yo. Tout moun ki wè yo ap pase yo nan betiz. Lè sa a, tout moun pral pè. Y a mache fè konnen sa Bondye fè, y a egzaminen tou sa li fè. Tout moun ki mache dwat yo ap kontan tou poutèt sa Senyè a fè. Y a jwenn pwoteksyon anba zèl li. Tout moun ki viv jan Bondye vle l la va fè lwanj li. Amèn. Sa se pawòl Bondye. Aswè a, frè m ak sè m yo, n a pral priye pou moun y ap pèsekite. Gen moun ki chaje avèk pèsekisyon. Yo pa konnen ki kote pèsekisyon sa yo sòti. Gen moun se nan mitan fanmi yo menm y ap pèsekite yo. Gen moun se nan vwazinaj y ap pèsekite yo. Gen moun tou se yon pitit k ap pèsekite manman, k ap pèsekite papa, sa egziste. Gen timoun ki pèsekite paran yo anpil, ki rann lavi a enposib pou paran yo. Gen timoun ki menm al vann paran yo kay oungan pou yo gen mwayen pou yo viv, pou yo gen lajan pou y ap kouri bèl machin. Y al vann papa, y al vann manman. Menm jan an tou, gen madanm k al vann mari, gen mari k al vann madanm. Pèsekisyon agoch, pèsekisyon adwat. Malfektè al tann bagay pou moun. Gen moun ki gen pye yo gwo. Pye a sitèlman gwo, menm bagay yo pa ka met nan pye yo, yo pa ka met soulye, yo pa ka met sandal. Se yon malveyan k ap pèsekite yo, k al tann vye batri pou yo, vye poud pou yo. Gen moun y ap pèsekite ki pa konn kisa yo fè, se sèlman yo wè pèsekisyon an vin sou yo san yo pa fè anyen, yo inosan, men y ap pèsekite yo. Gen moun y ap pèsekite pou sa ke yo genyen, yo redi fè, yo travay di pou yo kapab genyen mwayen pou yo viv, pou yo genyen yon bagay. Moun ap pèsekite yo pou sa. Pèsekisyon vini tout jan. Li vini nan vwazinaj. Vwazen ap pèsekite w san w pa konnen sa w fè vwazen an. Vwazen an pa vle wè w. Pèsekisyon yo anpil. Genyen tou, se yon matlòt k ap pèsekite madan marye a. Genyen tou, se madan marye a k ap pèsekite matlòt la. Sa egziste. Sa egziste. N ap di w, pran kouraj. Bondye la. Bondye konnen w la. Ou fin marye avèk mesye a, epi kounya yon lòt dam sèvi w pèsekisyon, ou pa ka viv, l ap pèsekite w tout kote w pase l ap lonmen non w. Gen moun tou yo di yo fè yo pa fè. Gen sa tou wi, yo di moun nan fè l pa konn sa l fè a, l ap soufri pou sa l pa fè. Sa egziste. Sa w pa fè a, sa yo di w fè w pa fè l vre. W ap sibi pèsekisyon pou li. Pitit ap pèsekite w tou, nou te di sa deja. Menm jan Absalon t ap pèsekite papa li David, Absalon te rann lavi a enposib pou papa li, pou David. David te santi l about avèk Absalon. Depi lontan sa egziste. Men frè m ak sè m yo, Bondye la. Nan Sòm 64 kote nou sot li, salmis lan di Bondye pou l tande plenn li, pou l pwoteje l anba ènmi yo k ap fè l pè, pou l pwoteje l anba konplo mechan yo. Gen konplo yo mare sou do w ke w pa konnen. Konplo yo mare san w pa konn sa w fè. Konplo yo anpil, ou pa konn sa w fè w ap peye. Gen konplo yo mare sou do w frè m ak sè m yo san w pa konn sa w fè. Konplo yo anpil, ou pa konn kisa pou fè. David ki ekri Sòm 64 la, kòm nou te di, li sibi anpil pèsekisyon nan men pitit li. Li mande Bondye pou l pwoteje l anba konplo mechan yo, pou l pwoteje l anba malveyan yo. David di lang moun sa yo file pase razwa. Frè m ak sè m yo, genyen malveyan k ap pèsekite w. Si se pa Bondye ki delivre w, toutan l pa jwenn bout ou, li p ap kite w an repo. Men, n ap mande w fè Bondye konfyans. Ou pa bezwen pè konplo yo, ou pa bezwen pè malveyan yo, paske Bondye la pou l pwoteje w. Menm jan Sòm 121 di, moun w ap sèvi a pa janm dòmi, li pa janm kabicha. Bondye ap delivre w anba men mechan yo. Konplo yo, yo la. Konplo yo anpil. Yo di w fè, ou pa fè. Sa yo repwoche w la, ou pa konnen w fè anyen vre. Ou inosan nan sa y ap di a. Genyen moun tou, se dyab rasyal nan fanmiy k ap pèsekite yo, yo pa gen dòmi nan nwit. Anpil fwa, se vye rèv y ap fè, yo wè yo byen lwen nan lannwit lan. Yo rive kote yo pa menm konnen. Men n ap di w, Bondye ka delivre w anba men mechan yo, anba men moun k ap fè konplo sou do w yo, anba men moun k ap pèsekite w yo, anba men moun k ap tann batri pou wè si de pye w va koupe. Sitèlman pye w ap nwi w, pye w anfle, ou pa konn kisa pou fè, ou pa nwi moun, moun ap pèsekite w, tann vye bagay pou ou. Bondye kapab delivre w, sèlman w bezwen aji fwa ou e fè Bondye konfyans. Genyen moun ki pran nan batri, se koupe doktè oblije koupe pye a. Paske pye a ap nwi li, ap grate l, pye a fè malad, pye a manje nèt. Chak moun sibi yon pèsekisyon nan yon fason ki diferan. Men Bondye la, Bondye ka delivre w. Pa dekouraje, fè Bondye konfyans. N a pral priye ansanm pou moun sa yo k ap sibi jan de pèsekisyon sa yo. Adorable Père Céleste en Jésus-Christ, Papa nou ki nan syèl la, nou apwoche devan fas beni ou pou nou di w mèsi dèske w te pèmèt nou travèse yon jounen an byen sou divin pwoteksyon ou. Oken malè pa te rive nou. Nou te soti al regle aktivite nou yo. Gen nan nou ki t al travay. Gen nan nou ki t al mennen yon aktivite kèlkonk. Nou te soti, nou antre. Jan w fè nou pwomès, ou la w ap gade soti nou, w ap gade antre nou. Mèsi dèske w t ap veye sou nou, ou pèmèt nou soti, nou antre. Sitou nan peyi Dayiti, se lè ou antre, ou di w pase jounen an byen. Nou di w mèsi Senyè Dye dèske w te pwoteje nou nan tout vire tounen nou yo. Nou pote ba ou Senyè Dye moun sa yo k ap sibi pèsekisyon. Pèsekisyon de tout sòt. Genyen moun chè Senyè Dye se yon vwazen k ap pèsekite yo san yo pa konnen kisa yo fè. Genyen se pitit k ap pèsekite yo. Genyen tou se papa k ap pèsekite pitit. Genyen se madanm k ap pèsekite mari. Genyen se mari k ap pèsekite madanm. Senyè Dye, nou remèt tout moun sa yo nan men w k ap sibi pèsekisyon. Genyen, chè Senyè Dye, yo fè vye bagay dèyè yo. Gen yo fè ekspedisyon pou yo ta mouri, pou yo ta fè aksidan, pou dlo ta pran yo, pou yo ta gen yon malè rive yo kèlkonk. Nou remèt yo nan men w, Senyè Dye. Moun sa yo k ap sibi jan de pèsekisyon sa yo, Genyen yo pa konn kisa yo fè, gen se konplo yo mare sou do yo, yo di yo fè sa yo pa konnen, nou remèt yo nan men w. Genyen, chè Senyè Dye, se yon matlòt ki pran mare yo nan men yo k ap pèsekite yo, nou remèt jan de moun sa yo nan men w, ou va delivre yo. Nou remèt, chè Senyè Dye, tout moun sa yo ba ou, di yon mo pou yo, paske w se Bondye. Moun k ap sibi jan de pèsekisyon sa yo konn santi yo about, yo pa konn kisa pou yo fè. Gen ki pa gen dòmi nan nwit, yo pa kapab dòmi se tèlman y ap reflechi, bagay la ap boulvèse yo. N ap mande pou w ba yo somèy, paske se ou ki konn bay somèy, Senyè Dye. Gen ki pa gen apeti, n ap mande pou w ba yo apeti, Senyè Dye. Pèmèt ke yo rete, pèmèt ke yo konte sou ou, pèmèt ke yo rete konfyan nan ou menm, pou yo konnen ke ou menm ou konn bay repo. Ou va pran swen moun sa yo, ou va gade yo, ou va kouvri yo. Pèmèt ke Senyè Dye, difikilte sa yo ladann nan, kouri lwen yo. Nou remèt yo nan men w. Pran swen yo, kouvri yo, kache yo. Kouvri yo, kache yo. Kouvri yo, kache yo, Senyè Dye. Gen moun yo tann vye bagay pou yo. Gen moun yo tann batri pou yo. Gen moun yo prepare kout poud pou yo. Yo inosan nan sa ke yo repwoche yo a. Nou remèt inosan sa yo ba ou, Senyè. Ou va delivre yo. Gen, chè Senyè Dye, se dyab rasyal k ap pèsekite yo. Gen, Senyè Dye, ki pa ka dòmi nan nwit, y ap fè vye rèv. Gen ki rive byen lwen. Gen ki konn wè yo menm pran zam pou yo tiye tèt yo. Nou remèt yo nan men w, Senyè Dye. Sila yo ki dekouraje avèk pèsekisyon, ki wè lanmò anfas yo, ki gen panse pou y al tiye tèt yo, pou y al pann tèt yo, pou y al fè tèt yo yon mal. N ap mande w, Senyè Dye, pou retire panse sa yo, fè yo konnen ke pèsekisyon yo ka vini, men ou menm ou la pou retire yo anba pèsekisyon yo. Nou konte sou ou paske w se Bondye. Ou va delivre yo, e an retou yo va glorifye non w. Nou priye o non de Jezi Kris, li ki vi, ki rèy dèzaprezan e pou toujou. Amèn.